Kisa nou bezwen? Lekòl! Ok, pitan mwen yo. Ban m kòmanse sou sa anvan. Ou pa bezwen pran poko demwazèl. Se timoun an ou ye. Ti pitan mwen, kisa w ta renmen devni demen si Dye ve? Enfimyè. Ok, pitan mwen. E ou, pitan mwen? Doktè. E ou, pitan mwen, kisa w ta renmen devni? Polisyè. Polisyè. E ou, pitan mwen? Doktè. E ou? Kenbe bra a byen, kenbe bra a byen. Kisa w ta renmen devni? Enjenyè. Jodi a se vandredi premye me 2026, m panse dat sa, jou sa, se yon gran jou pou tout popilasyon ayisyèn nan te met tèt yo ansanm pou yo te kapab selebre jou sa. Il est vrai ke nan moman sa nou nan yon difikilte enòm, kote ke nou ap viv nan yon peyi, yon peyi kote e lavi chè ap ogmante, sitiyasyon yo pa bon, sitou o nivo de vil Okap la, nou te gen yon vil Okap ki te vil touristik e istorik, jounen jodi a, ke vil sa a tonbe an degraba, nou kapab di se salte brite k ap kòmande. Ebyen, jodi a se fête de l'agriculture et du travail, m panse dat sa a, li grave nan memwa chak Ayisyen, chak Ayisyen k ap viv sou tè a. Nan fason sa, e komedyen Pè Antwàn pote yon mesaj ki trè enpòtan pou popilasyon an. Se pa sèlman pou sivil, se pou plis otorite yo. M panse si otorite yo ki konsène yo tande mesaj sa, sitou pou o nivo de vil Okap la, yo tande mesaj sa, yo konprann li, m panse vil Okap la ka chanje vizaj. Yo ka fon fason pou vil Okap la chanje vizaj. Jis avan nou ale pi lwen, n ap di yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi entènot nou yo, tout moun ki la k ap sipòte nou nan travay n ap fè yo. N ap di nou pataje videyo a, abòne, se yonn nan fason nou kapab ede platfòm nan grandi. Jodi a, nou kapab di se fèt agrikilti e di travay. E nan fason sa, nou twouve nou egzakteman nan yon zòn ki rele Iton, e ki bay pou yon zòn ki rele Selikou. Sa vle di, se de zòn sa yo ki kole ansanm. Nou vin fè yon mesaj pase. Nou ka remake anwo nan Iton, moun yo se la ke yo fè tout bezwen yo, la yo jete fatra, e se nan kanal ki bay pou anba lavil la, se nan kanal sa moun yo jete fatra yo. Lè fatra sa yo de tonbe nan kanal la, lè dlo, lè lapli tonbe, ebyen fatra sa yo vin jwenn nou anba lavil la. Se yonn nan fason sa ki fè nou pote mesaj pou Leta, pou Leta fon fason pou yo kapab chanje sitiyasyon vil Okap. N ap koute, n ap kite nou tande Pè Antwàn k ap pale nou, k ap bay mesaj la. Mezanmi jodi a nan non zansèt anwen yo kote nou rasanble jodi a Pè Antwàn moute nan zòn nan la antanke yon granmoun 144 an m vin pote chanjman pou gon solisyon pou malere pitit kay k ap pase mizè. Gade kòman mòn nan fin kraze, fatra ap fin ake nou. Men timoun yo, yo bezwen avni peyi a. Yo bezwen chanjman, yo bezwen lekòl, yo bezwen lasayay, sante, yo bezwen libète. Alò jodi a, nou kòmanse pakou a rebwazman. N ap rebwaze mòn nan, nou pral anpeche moun yo pa jete fatra. Nou pral anpeche moun yo pa fè kay nenpòt jan. Se pou nou ba yo laswayay, lasistans, pou nou ede yo, pou yo jwenn lajan, pou yo ankadre tèt yo, kote y ap chita fouye mòn nan, pou yo pa fè sa ankò. Jodi a nou vini la, n ap jete yon kou pou sa nou pa wè yo. An nou sanm pa wè yo papa. Mèt a kay, tè a se pou nou. Nou vin plante de pye bwa pou sa nou te rache. Jodi a Pè Antwàn se ki nan nou. M vin mande pasaj libète, egalite, fratènite. Men yo, jodi a, m mande Leta, m mande òganizasyon popilè yo, mete tèt an nou ansanm, nèg geto, fanm geto, gason vanyan! Mwen menm Pè Antwàn, m vin sou rezo a, m vin travay ake nou. M ap mande lasistans a tout gwo magazen, gwo, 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 gwo fakilte, gwo biwo, tout sa ki gen ankadreman, ankadre timoun yo pwen. Ede mwen, kote dyaskora yo, Dyaskora yo mezanmi m renmen nou anpil pè Antwàn renmen nou jodi a nan non zansèt yo nou pap kite vil okap kraze fatra sa kap desann nan vil okap la ki fè moun pa ka mache okap ki fè lapli lè lapli tout moun se bòt pou yo mete nan pye a yo. Se diri n ap al plante Okap. Jodi a fòk sa fini. Nou mande Leta vin jwenn ansanm ake nou, mete tèt ansanm ake nou, ankadre malere yo, fè mi a sèk, fè kanal, simante mòn nan, fè bèl kay pou moun yo, desantralize yo pou nou ede yo pou yo soti nan mizè, pou Okap kap kraze. Si nou renmen Okap vre, mwen menm Pè Antwàn, jodi a m kòmanse travay la. Men pye bwa yo la, m ap beni pye bwa sa. Antanke Pè Antwàn, m reprezante pye bwa sa nan L'union fait la force. Kote manman bitasyon, papa bitasyon, m mande nou pasay. Bondye nan syèl la ouvri pòt la pou nou, pou nou beni aktivite sia, pou mete nou deyò, paske timoun y ap soufri. Jodi a n ap fè travay sa, m mande apre travay la pou gon solisyon ki fèt pou Okap. Chanjman pou Okap, Pè Antwàn renmen nou. Granmoun 144 an k ap ban nou sèvis. Patisipe nan pwogram yo, sipòte wen, ede wen. Mezanmi tansyon monte wen wi. Men tansyon gentan monte wen. Pè Antwàn, twoup Pè Antwàn, komedyen peyi a. Komedyen peyi a. Kraze! Mwen menm Pè Antwàn, se sa ki solisyon vil la. Solisyon vil la se pa parèt ake bagay grandan an pou n ap leve fatra. Se pa sa k solisyon vil la. Se mache nan mòn yo la, plante bwa, fè kanal, simante kanal yo, fè mobilizasyon jèn yo, nèg geto yo pou nou ba yo djòb, pou nou ba yo lasistans, pou ke fatra ake tè pa desann nan vil la. Men si pou di w se ti fatra y ap retire nan vil la, vil la p ap janm pwòp. M renmen Okap. Okap pa pou bèl. Okap gen pou bèl. Dyaspora yo, mete men ake wen! Lòt senmenn la Pè Antwàn sou rezo a m ap feraye. Swiv m, ede m, mache ake wen. M bezwen nou. Ban m pyebwa yo. Kote pyebwa yo? A, sa se B, B. Jodi a nan okazyon fèt de lagrikilti e di travay, mwen menm Pè Antwàn, granmoun 144 an, menm dan m pa gen nan bouch an wen, si nou wè m ap fè efò si a, se bèf an wen m vann m achte de pye bwa pou m vin plante pou timoun yo. Alòs, si m te gen Leta ki te mete tèt an wen ake wen, m ta fè pi bèl jès. Men pye bwa, m gentan plante 200 pye bwa nan mòn nan la. Men rès la m pral fin plante y. M kwè lòt ane, yon jou ankò, n a ban m patisipasyon pou m wè si m a ede timoun yo pou bagay la ka mache. Alò, swive mwen, m ap pral plante bwa yo, pote lasistans pou mwen, pote soulajman pou timoun yo, pote chanjman pou nèg geto yo, nèg, tout moun k ap soufri, malere yo, mezanmi malere frè an mwen yo. M pa kapab ankò, m pale twòp. Jounen lagrikilti e di travay, mwen menm Pè Antwàn, m ap mete premye pyè a nan mòn sia k ap depafini, k ap degrade. M ap pral plante yon pyebwa pou demen, pou ka fè kouvèti a mòn sia, pou Leta ba moun yo asenisman, pou Leta dedomaje moun sia yo, pou ede yo, pou yo ba yo ankadreman, pou fatra ake tè pa desann nan vil la. Mwen menm Pè Antwàn. Alò pou Okap ta kraze nan men wen. M pa la. 144 an m gen wi. Pou Okap ta kraze nan men wen. Kote leta peyi a? N ap di nou la, n ap chita n ap vòlò. Vòlò nou fè m fache. Timoun yo bezwen lasistans. Se nou k ap kraze vil Okap. Nou pa respekte drapo a. Se drapo a nou pa respekte. Nou wè kòman m ap plante l. Nou wè? Nou retire ti sachè a. Apre sa, nou depoze, nou fouye twou a, nou depoze. Kounye a nou bay tè. Se konsa. N ap rebwaze mòn nan. N ap wè si n a ranje. Paske peyi ap kraze nan men nou. Si nou pa fè sa, Okap p ap janm bon. Kisa nou bezwen? Lekòl! Ok, pita wè yo. Ban m kòmanse sou sa anvan. Ou pa bezwen pran poko demwazèl. Se timoun an ou ye. Ti pitan wen, kisa w ta renmen devni demen si Dye vle? Enfimyè. Ok pitan wen. E ou pitan wen? Doktè. E ou pitan wen, kisa w ta renmen devni? Polisyè. Polisyè. E ou pitan wen? Doktè. E ou? Kenbe bra a byen, kenbe bra a byen. Kisa w ta renmen devni? Enjenyè. Alòs, nou tande popilasyon, nou tande kakòn zòrèy an wen yo. Timoun sa yo se vi an wen, baton vyeyès an wen. Lè m pa la, se yo k ap ay ranplase an wen. N ap fè m, n ap fè m fache. Jodi a se fèt lagrikilti e di travay. Pè Antwàn, granmoun nan, granmoun resan an. Nou pral plante bra nan mòn nan. Nou pral ranplase bra yo koupe yo. Nou mande Leta pou ba timoun yo lasistans. Nou mande Leta pou mache dèyè do an wen, pou nou bay plezi, pou moun yo ka ri, pou vant a yo plen. Nou mande Leta, vil Okap ap kraze. Jodi a, fò Leta pran responsablite y pou Okap ka pwòp. Fò y monte nan mòn nan pou di moun yo pa jete fatra, pa bese fè sa yo nan mòn nan. Mete twalèt, bon twalèt ijyenik, mete kay, bon kay pou yo dòmi, fè mi a sèk, simante kanal yo, yo bezwen bon ti basen, lè dlo a vini pou yo benyen. Mezanmi leta si nou pa mechan, men timoun yo devan nou, dyaskora, dyaskora ou menm ki se kakòn zòrèy an, Theriel Thelus, Theriel Thelus nou bezwen w, Theriel Thelus, m konnen se ou mesaj la pou lemond antye ou ye, Theriel Thelus, m renmen w anpil, Pè Antwàn se kina w, men timoun yo, Men peyi a, men vil Okap k ap kraze. Alòs jodi a, men bra yo, nou pral plante. Ede nou, pote lasistans, pote chanjman, pote soulajman, inivèsite, lòkòl, lopital, laswenyay, ba timoun yo swen, ba yo lankourajman. Moun yo chita y ap vòlò, moun yo fè tansyon monte m, yon granmoun 144 an. M gen 144 an m pa kapab ankò, se yo k ap ay ranplase wen. Alò nou pral plante bwa. Ann avan sòlda! Sa sa zansèt an nou yo te kite pou nou se tè a. Nou pral plante. Mesye, gade kaka, mesye, m vle kontinye m ap pile bay sa yo. Ban m pase pi. Pè Antwàn. Pè Antwàn sot pote yon mesaj pou popilasyon an, pou otorite yo. M panse mesaj sa konsène tout moun, tout moun k ap viv andedan vil Okap. Nou konnen vil Okap, kòman vil la ye nan moman sa, kòman n ap soufri andedan vil la. Ebyen la nou egzakteman nan Iton, kote n ap fè w viv kèk sekans kote Pè Antwàn sot pote yon gwo mesaj pou popilasyon ayisyèn nan. Nan Iton, jan ke nou di nou an, se la pèp la fè bezwen l, se la ke yo jete fatra, e fatra yo jete yo le pli souvan se pi fò se nan kanal ki bèy anba lavil la. E dlo sa nou sot wè k ap koule la a, ebyen dlo a se li menm ki relye a kanal ki anba lavil la. Ebyen kanal sa nou ka remake sot gen yon gwo pil tè ladan. Pil tè sa se yon konstriksyon nèg yo ap fè anwo tèt mòn nan, y ap kraze tèt mòn nan pou yo fè yon kay. Ebyen kote yo jete pil tè a se nan kanal la. Sa vle di tè sa a se kanal la k ap pote l ale, tè a menm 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 kanal la pote ale a, li vin ateri anba lavil la. Se konstriksyon nèg yo pral fè la. Ou ka remake y ap kraze mòn nan pou yo kapab jwenn plas pou yo kapab fè konstriksyon an. Ebyen kote yo lage pil tè a, se nan kanal la yo lage. Chak bourèt tè yo pran, yo lage l nan kanal la. Men li la se fatra ki anwo mòn nan konsa. Lè lapli, fatra sa yo desann.